èske sa rive deja ke ou rantre nan relasyon seksyèl avèk yon fi? Wi, m antre nan relasyon seksyèl avèk yon fi, depi sou, bon, sa ka gen, pral, li gentan gen 4 an, pou m te fè premye pitit mwen an, m gen yon pitit fi. Gen moun ki panse e manti, gen moun tou k konnen tout ansyen Tati Mendel, espesyalman lè m te sou Facebook. Ban nou istwa sa, rapidman. Se yon live m ta fè, epi tou m te bezwen yon pitit, paske m te toujou jwenn bagay sa kay granmè mwen. M renmen w jan w ye a, men m p ap gon sanw. Toujou gen ti plenyen sa yo. Bon, e granmè mwen m rele manman. Plenyen, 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 epi tou m di, m rete m reflechi, m di genlè fò m bay grann mwen yon ti pitit. Li genlè ap kontan. Epi tou nan fè live Facebook, mwen di, mezanmi m bezwen yon pitit wi, m bezwen yon bèl fanm pou m fè yon pitit nan blag. Vrèman vre, m jwenn anpil apèl aprè live la, m jwenn tèks tou. Aprè sa, m moute, m di, m bezwen yon fi, men fò fi a gen pitit, paske mwen menm pitit pa m nan fò w ban mwen l. W ap gen aksè ladan l, w ap ka vin wè l, l ap ka al lakay ou, men e mwen k pou okipe l. Se lè konsa pou m ka pran l remèt grann mwen, pou m ba l yon travay pou l fè, paske m wè l plenyen twòp. Se nan konsa m vin jwenn yon bèl ti dam, epi m te jwenn plizyè, men nan yo tout m chwazi sa m wè ki pi an avantaj mwen, paske w konnen, anpil moun gentan konn Tati Mendel, ou ka deside fè yon pitit avè m, talè pitit la w pa ban mwen l, ou kenbe pitit ou, kounye a la ou fè leta konnen ke m pa okipe timoun nan, mwen menm m ka renmen pitit mwen, m tonbe ba w kòb kach, m pa ba w kòb ki gen tankou m ka tankou gen prèv, epi tou m nan cho. Pou pwòp pitit mwen ke m renmen anpil, ou konprann? E sa k fè m fè tout bagay tab sou tab, m fè l siyen, epi tou l gen aksè nan pitit la, sof ke se mwen k ap okipe timoun nan. Sa se premye pitit mwen an, ti pitit mwen an gen 4 an la. Se yon demwazèl, moun ki te konnen m lontan konn depi lè l fèt, l ansanm avè m jiska prezan. Mari w okouran de sa? Wi, li okouran, li pa gen pwoblèm, sof ke m te vle l fè yon pitit tou, nou t ap gen 2, bon li di non, li pa nan bagay, li pa bezwen fè pitit, ou konprann, epi tou li di m te mèt fè l dayè pitit mwen e pitit li. Ok. E kòman relasyon sa te ye? Kòman e anbyans lan te ye pou ou? Kisa w te santi? Èske ou panse ke, èske w te pran feeling? Se sa la kesyon. Bon wi te gen feeling, epi tou pou m byen di w, depi yon bagay ou bezwen fè, k ap bon pou ou, ou gen yon bagay w ap defann ladan l, w ap bay tout ou menm ladan l. Ok. E sa k fè m te bay tout mwen menm ladan l, paske mwen vle fè pitit lan, mwen vle fè grann mwen kontan, mwen vle fè fanmi m kontan, m vle fè manman m grann. Men ou menm pèsonèlman, èske ou te bezwen l pou tèt ou? Wi, m te bezwen l tou. M te bezwen l tou paske m te vin rive nan yon moman, jan m ap, ti bras k ap antre, m te twouve li nesesè pou m gen yon ti Mendel la, tankou pou timoun nan ap enjoy, ap viv sa mwen menm mwen redi travay. L ap viv a manman l? L ap viv a grann mwen. Se fanmi m ki leve l, se granmè mwen ki leve l. Granmè mwen ki leve li, m ap tann li gen yon laj pou m pran li, l ap vin viv ansanm avè m. E poukisa w pa mete l sou rezo? Se yon chwa? Li sou rezo a men li pa sou rezo anpil. Tankou tout lè l fèt, dèfwa m konn fè live ansanm avè l. Men m pa tankou pede pran foto l poste. Mwen poste tankou videyo nou, tankou m ka fè live ansanm avè l. Men m pa pede poste l paske manman m pa vle. Ok. Akoz manman m konn sou rezo sosyo a l wè jan m ap fè zen, li pa vle tankou pou yon moun ki nan zen avè m pran ti pitit lan. Tankou si yo wè yo pa ka di m anyen, y ap oblije itilize timoun nan pou yo ka, wi. Ok. Men sa, aprè eksperyans sa, ou pa gen okenn lòt eksperyans avèk fi? Non, m pa gen relasyon a fi menm menm. Mwen se yon full masisi. Ou se yon full omoseksyèl. Full omoseksyèl, m renmen gason sèlman. Men, mwen jis antre nan relasyon a fi an pou m te fè pitit mwen. M gen pou m gen yon lòt ankò. Si gen moun nan emisyon an la, ki bèl, m bezwen yon moun ki wouj pou m ka gen yon ti pitit chokola. E mwen bezwen yon moun ki fè pitit fi. Sa vle di se yon dezyèm pitit fi m genyen. Sa k fè mwen renmen pitit fi, paske m omoseksyèl, m ap viv a mari m nan kay. Lè timoun nan gran, l pral viv ansanm avè m, mwen pa vrèman twouve m ki pral leve yon ti gason. Yon ti gason, pou l pa kòmsi vin omoseksyèl. Yeah. Se konsa m panse l. San ke l pa ne konsa. Sa, paske li ka wè nou ansanm nan, nou vin enfliyanse, wi. Ok. M plis, pou mwen menm, m panse ti fi a plis konprann nou. A plis konprann nou. Wi. Epi tou, m renmen fè pitit fi. Mwen ta renmen fè yon lòt pitit fi paske sèl mwen m gen kòm pitit fi ki pa menm yon vrè fi, ou konprann? Sa vle di tout tan m fè pitit fi, l pi bon mwen m ap gen tan pou m moute desann, m ap pran swen l. Ok. Men, m aksepte avèk repons ou bay lan. Ou s on full omoseksyèl. Kòman ou konprann ke gen de moun ki, gen de moun, gen de gason, gen de etero, gen de lòt moun, fi tou, ki di ke yo pa gen pwoblèm ansanm avèk fanm ki omo, fanm ki lesbyèn, men yo gen pwoblèm ansanm avèk gason ki omoseksyèl? Bon, se yon ipokrizi ki kay Ayisyen avèk kèk lòt nasyon, lè w pran Afriken avèk Jomeken. Se yon ipokrizi ki nan nou menm lòm. Paske, ban m di w, fi an omoseksyèl, si n ap pale de Sodòm e Gomò, se menm bagay la pou masisi an, ou konprann? Sof ke Ayisyen gon pwoblèm lakay yo, yo pa admèt ke yon moun ka biseksyèl. Yo plis kwè si w pa nan fi, e masisi w ye. Ki pa vrèman, ki pa yon, ki pa sa yo vle lage sou do moun nan. Ou konprann? Paske gen moun nan gen feeling pou tou lè de. Gen moun nan gen feeling pou 30 pousan oubyen 50 pousan pou yon lòt. Mwen menm mwen wè se yon ipokrizi kay lòm ki fè ke yo asepte yonn, yo pa asepte lòt. Paske pa gen yonn ki pi pwòp ke lòt. Nou tout ap fè menm bagay, nou tout nan menm pati, lè w pran LGBTQ, nou anba menm drapo. Sa vle di si w ka asepte fi an, m kwè ou ka asepte gason an tou. Bon, kòm nou leve nan yon peyi ki pa asepte sa, dèfwa moun nan konn pa asepte l, se pou moun pa di vye bagay sou li ki fè l pa asepte l. Ok. Ou poko rive yon kote, kote yo blaze w pou paske w omo? Kòmsi lè m di blaze w, yon moun joure w, yon moun mete w mal alèz, li fè yon sin, yon jès sou ou? Bon, pou m byen di w, pandan m ap viv, non. Tankou fizikman, tankou pandan m fas a fas a yon moun, non. Men anba, tankou live mwen, wi. Moun yo toujou joure m, dèfwa yo konn rele m, yo joure m lè m te fèk ap parèt sou rezo sosyo an. Men lè yo vin wè m apre yon bon 6 mwa sou rezo sosyo a, yo wè se yon grenn sonnen m ye, m se yon moun fou menm jan avè yo, yo ban m vag. Yo konn ap joure m, m reponn prezant. Yo joure m tou, m joure yo. Yo joure m, m mete yo nan gwoup, m fè malpwòpte ansanm avè yo. Lè yo wè m se yon moun fou, yo ban m vag. Paske kounye a yo wè m se yon moun fou. Kounye a, moun pa pede joure m. Lè w joure m e pleyonas ou fè. Premyèman, m pa fache lè yon moun di m masisi. Dayè m se yon masisi m ye, m pa gen pwoblèm a mo a. Gen masisi ki gen pwoblèm avè l, mwen m pa gen pwoblèm ansanm avè l. So, pou kounye a, m ka di m nòmal, m pa pran jouman. Men tankou fas a fas, moun pa janm jwenn mwen pou fè anyen, paske mwen se yon moun, vi m ap mennen sou rezo a, lè w wè m fas a fas, se pa menm vi an. Tankou gen moun k ap atann lè yo wè m pral tchèlèlè, non, m pa gon motè, m pa ploge nan kouran. M nan yon cho, m ap fè yon cho, m ap bay yon anbyans, m ap vann yon bagay pou m atire moun. Men m gon vi. Ou pran fòm vaz lan, depan de kote w ye. Wi, se sa. Konplètman dakò avèk twa. Ok, Mendel ann antre sou TikTok, koze TikTok, paske gon pil dosye, fòk mwen menm si m pa ka manyen tout, men fòk m manyen sa k pi enpòtan. W ap manyen de twa kanmenm. De twa kanmenm. Nou genyen dosye Dibango, dosye Mendel, paske ou te pwòch moun sa yo. Ki, kòman ou antre an kontak ansanm avèk Dibango, nou wè w toujou kanpe ansanm avèk li, e ki pozisyon w pa rapò avè sa k ap pale aktyèlman la sou rezo sosyo, ban nou tout detay sou vwayaj e Dibango, èske ou enkli ladan l, ban nou yon ti detay. Bon pou Dibango, m pa t vrèman konn Dibango. Se lè mwen kòmanse vin nan diskisyon ak Indji, enpi tou mwen vin ap revize sa k te konn pase yo. E ou konnen depi w nan kont avèk yon moun, w ap toujou chèche yon fason ou menm pou w vann tèt ou. Ok. E se nan diskisyon nou ye, m pa ka tankou pral, ou pa vrèman gen yon rezèv ou pral fè pou moun nan. Ok. Sela etan, epi tou pandan m vin nan diskisyon ak Indji, mwen vin tankou tou ap gen kontwòl sa l te vin fè Dibango, jan Dibango gen te rive sou li, li pa t byen atrap li, akoz de pèsonalite Dibango, whatever sa l te ye an. Epi tou mwen menm, se lè sa m al chèche gen kontak Dibango. Epi tou mwen, lè m vin gen kontak li, mwen wè m ka ede l nan yon ekip bagay, mwen ede l nan yo, tankou pwomosyon, lè mizik li soti, fè mizik li pase tout nan tout radyo, televizyon Ayiti, e ede l avèk pwomosyon, avèk anpil lòt bagay. E se menm moman an mwen vin an kontak ansanm avèk vrèman moun ki manadjè li an, ki se yon ti dam ki rele Lendy. Men Lendy pa yon moun ki twò sou rezo an. Se nan konsa nou vin pale, mwen di l men sa m ka ofri, li menm li di ok men sa l ka ofri, men kòman n ap jere bagay yo. Se konsa nou pale, nou pale, nou te vin fè yon ti gwoup, mwen di a m p ap ka tankou, gen anpil bagay mwen menm m p ap ka ofri paske mwen m pa yon moun ki vrèman bezwen manadjè yon moun, mwen se yon sipòtè. Mwen mete l an kontak ansanm avèk Erwin Papillon, paske m plis kwè Erwin Papillon ka jwe wòl manadjè an. Vrèman vre, nou fè gwoup, nou fè apèl, konferans, tout sa k pou pale pale, kontra voye pou wè si sa bon pou sa, si l bon pou lòt. Mwen m pa t menm nan afè kontra menm paske mwen m pa t bezwen manadjè. Ou konprann? Se konsa, epi tou, n ap wè ki sa k ta fèt pou n wè si n te ka fè atis la jwenn yon viza atis pou l vin jwe, tou sa. Anben, se konsa, tout bagay ap mache, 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 mache. M te vin kite Erwin ap diskite ansanm avèk Lendy. Paske mwen, mwen plis la, m di nenpòt bagay ki gen pou pwomosyon, voye l ban mwen. Men se konsa. So, vwayaj Dibango, m pa konn anyen ladan l. M pa aplike nan vwayaj Dibango. Moun ki aplike nan vwayaj Dibango, se Lendy. Madam Lendy. Anpil moun panse mwen k aplike pou Dibango. Non, se pa mwen menm ki aplike. Yo te panse se ta Ti Vovo. Non, se pa ta Ti Vovo. Se Lendy ki aplike pou Dibango. Se li menm ki manadjè Dibango. Se li menm k ap regle tout bagay pou Dibango. Mwen menm yon moun ka kontakte m ou bezwen bouk Dibango la, m ap voye nimewo Landy ba w. Paske mwen m pa janm pran sa yon moun fè mete l sou mwen, m pa bezwen l. Ok, ou pa bezwen glwa sou bagay ke w pa fè. Wi, m pa bezwen l, m pa vrèman bezwen li. So, nenpòt bagay ki genyen, m ka toujou sipòte li, m ka toujou la pou li, m ka toujou defann li nan yon bagay. Mwen sanse nan team management li, men e pa mwen ki actual manager li, tankou k ap resevwa booking pou li, yonn nan bagay sa yo. Ok. E ou menm ansanm avèk Kendji, tout pwoblèm rezoud, nou wè ou nan live ansanm kounye a, kòman sa ye? Bon pou mwen m a Kendji, zen an depi lè l te kòmanse an, se yon zen petèt m te ka, ki te gen yon mank de kominikasyon. E bon, zen an te dewoule, se yon zenyèz mwen ye, se yon zenyèz Kendji ye, 2 masisi, ou konprann. Si se yon fi petèt ki te ka gentan lèse koule pou Kendji, epi tou Kendji t ap tankou gen match la. Men Kendji se yon masisi, m se yon masisi. Sa vle di, pawòl Kendji ka ban mwen, m ka ba li l. E sa k fè w wè match la te kif kif sou rezo an. Epi tou, vin rive nan yon moman, nou gen yon bòs ki kontakte nou, epi tou ki jere kèk bagay, ki di men kòman pou nou jere de seri de bagay, li ofri nou, li ban nou yon bèl òf, e vrèman vre, nou fè yon antant paske nou pa t gen yon pwoblèm pèsonèl. Ok, m ap di betiz, m ka di sa m vle, Kendji ka di betiz, li di sa l vle. Kendji pa yon moun vrèman vre depi lè mwen nan ti jenès mwen, nan vi masisi ke m te konnen. Ou konprann? Yon moun konsa, m pa vrèman pral gen oken pwoblèm ansanm avè l. Ok nou sou rezo a lè w fè yon tenten, m pa pral tankou bese lè bra paske yo pral di gran tati Mendel zenyèz, oh li pè. Li pè, li pè. Sa vle di fò m vin reponn. Lè m reponn yo pral di oh ou resi pè masisi, ou resi jwenn bouchon w. Fò masisi a vin reponn. Se konsa zen an te dewoule, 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 men mwen menm lè gen zen m toujou antre biznis mwen ladan l. Ok. So pou m byen di w nan zen an, mwen, yeah, mwen fè rèk ti pwofi, m antre kòb, bon m pa konn pou Kendji, e selon lè nou, lè akò yo fèt, epi tou mwen ba l kèk ti bagay mwen konnen de rezo a, men kòman rezo a ye, men kòman pou jere li, epi tou li menm li di men sa l te wè tou, men kòman n a pral jere bagay yo, epi tou vrèman vre nou jis fè live nou, mwen gen fanatik, li gen fanatik li, nou sou rezo a la nou fè lapè sou rezo an pou fanatik yo, pou moun k ap gade yo, men tankou ap ekri len lòt nan telefòn oubyen rele lòt, nou pa vrèman gen sa. Nou pa gen ni. Tankou rele l la lè m bezwen l oubyen l rele m, non. Nou pa gen l. Tankou si Kendji live, ok, li unfollow mwen, se sou live li te unfollow m, li te bloke m, se sou live tou li debloke m, ni mwen menm tou mwen fè menm.